Bon, ou menm, bòkò w ye lè konsa w nan lari a, sa k ap pase w menm? Monchè, men sa k fè ke m pran lari a, menn. Konnen lè w chita anndan badi sa, nèg pa m, lwa yo chifoke m anpil, menn. Lwa yo chifoke m, menn. E w konnen, lè w tande yo pran m, monchè, m ka di w m pa gen, yo pa ban m yon ti tan menm. Kounye a jodi a ou wè la, m soti m pran lari a pou m ka rale yon ti van deyò a, bagay sa yo, ou konnen. Pase m santi m pa ka sipòte yo, yo chifoke m anpil nèg. E gen lwa yo nèg, lè yo pran m, monchè, se moun m rele pou mare m, yo twò rèd, yo sakaje m anpil menn. Èske w konprann? E sa fè ou wè la, m pran yon ti tan, m soti deyò a, m ap fè ti pwonmennen pou m wè si m a ba kò m yon ti lè, m fè yon ti poze. Èske w konprann? Èske w konprann? Men m toujou ap frape di. Ou konnen mwen e bab ble m rele. Ou toujou rele bab ble. M toujou rele bab ble e m p ap janm tounen dèyè. M p ap janm tonbe. E ou gen pwen nan mouda w. Ah, se pou sa. On nèg bezwen pwen tanbyen m ap fout ou pwen nan mouda w. M konn sa w ka fè. Wè, m ka ba w, m ka ba w pwen epi sa w bezwen. M konn sa w ka fè. Se konsa m sèvi. Ok, ok. Wè, ya. Bon, nèg pa m, monchè, lè m di w m pa ka sipòte lwa yo, m oblije mete kò m deyò a pou m rale ti van, lwa, lè w gen lwa yo konsa, ou sipoze chache moun. Monchè, menn, ban m di w yon bagay ki trè bon, menn. Ou konnen gen yon ti vagabon, menn, nan lari a ki rele Smith, menn. Apa miche gen twa fanm, gen youn nan fanm yo, menn, m ap mouri pou yo, menn. Y ap lavi sa yon nèg gen twa fanm, menn. Bon, e ou sa w ta renmen? Ou ta renmen gen youn nan fanm yo, nèg pa? Gen youn nan fanm yo, menn, m renmen fanm nan anpil. Ou renmen fanm nan anpil? E bon, ou pa vin kot a bab ble, monchè. Tcheke bab ble. Bon, ou konnen. M ap lage youn nan men w, menn. Mwen pase. Oh, depi w vin kote m, m pap pap la, m pa ba w sa, on tèt chè, epi vin ak kòb ou, epi travay. Mwen ki nan lari a la, m pap pap la, m ba w youn nan yo, monchè. Ou konnen, mwen pa konn son non pwoblèm ki genyen la. Mwen pa kwè, mwen pa fè konfyans mwen menm nan. Paske mwen fè konfyans mwen lè mwen pale ak yon fanm, mwen di l je t'aime, li di m wi. Sa plis enterese mwen. M konprann. Alò, mwen pa fin di w non, nou kapab chache yon mwayen, yon fason nou jere sa. Non, n ap jere. Monchè, depi w vin kote m, m ap jere w. Ou èske w konprann? M ap jere w, m ap jere w. Pa gen pwoblèm. Oh. Yo, mesye m yo. Oh! Sa k ap fèt la, baz? La. Kòman w ye la menm? Nou la. Ah, ou konnen, n ap lite menm. E kòman w parèt la menm? M toujou wè w byen an sante, m wè figi w fèmen menm. Ou mèt chita sou moto a. Ou mèt chita, e moto frè w. Se pa m pa fre, mesye. Orijinal li ye wi, nèg. Ou mèt chita. La pa gen fake ladan non, papa. M pa byen, mesye, m pa byen. Ki pwoblèm ou? Sa k ap pase w? Di m sa w genyen, papa. Nou pa gen pwoblèm kacho, nou pa gen pwoblèm on moto. Tout fason, yo te ka sou pou ale lopital. M konnen se orijinal nou ye, mesye, m konnen, men se sa m kapab di nou byen. Wi, ou ka di nou. Nou pa gen pwoblèm. Akoz de maladi sa ki deyò a. Wi. Kowona sa k ap bay pwoblèm nan lemonn antye. Covid 19. Sa ban m pwoblèm, mesye. Nou konnen m gen twa fanm. Lè m ap imajine, mesye, m wè Jezi pa lwen pou retounen. Ok. M ta vle pran youn nan fanm yo pou m fè vi m, pou m marye ansanm avè l. Marye avè l. Men m pa konn kiyès. Ou ta pran dirèkteman. Paske tou le twa fanm yo montre m yo renmen m. Sa ban m pwoblèm, m ap panse menn. M pa konn sa pou m fè menm. Sa vle di sa ba w anpil pwoblèm menn. Monchè, frè m. Kenbe moto a. Sa fè lontan m te bezwen di w sa. Vrèman, ou konn kòman sitiyasyon an ye. Ou se zanmi m. Se zanmi m. Nan moman sa menm yon nèg pa ka gen, pa ka jere 3 fanm, paske bagay yo twò di. Chache yon mwayen pou wè kijan w ka jere sa, se sèl sa m ka di w. Monchè, si m te jwenn yon mwayen m te fè l, m t ap gentan fè l. Paske tou le 3 fanm yo montre m yo renmen m. Yo montre m sa menm. M pa konn kiyès pou m ta kite. M pa ta vle di m pral chwazi youn epi sa m chwazi a ka ban m yon defo demen si Dye vle. M pa konn kisa m ta fè ankò menm. Sa ban m pwoblèm. Monchè, bon, jiske pou m kapab ba w, pou m kapab di w yon koze, men fè m wè je w, Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon lespri original. Ya, ya. Ou konnen. Kòm mwen menm m fè pati de pitit granmoun, m toujou tande granmoun ap pale. Monchè, m ta vle ba w yon ti konsèy, m pa konn si w ap pran l, kòm m toujou tande granmoun ap pale. Monchè freo, ou se frè m, ou se patnè m monchè, ou ta konn yon bagay monchè, ou mèt di m monchè, lage nan stomak mwen menn. Monchè, vrèman, m toujou granmoun tande granmoun ap pale de sa. M ap di w sa, ou pa eseye pran yon chans avè m. Gad, w W ap ale, w ap achte 3 grenn ze. Sof w achte grenn ze sa yo tou kwi, oubyen w achte yo fason ou parèt lakay avèk grenn ze sa yo, ou ba chak medam yo yon grenn ze. Nan chak medam sa yo bay yon grenn ze a, epi ou pral di yo konsa grenn ze sa se lavi. Si grenn ze sa kraze, konsa tou, ou kapab mouri. Kenpòt malè kapab rive w. Mwen se bon bagay. E se bon bagay li ye wi menn. An konsa, w ap rive lakay, w ap kreye yon diskisyon ansanm avè yo, w ap kase dan, premye, w ap wè ki aksyon y ap pran pou grenn ze a, si l kraze l, li pa pa w. W ap kase dan, dezyèm, a kalòt, w ap wè kisa y ap fè. Twazyèm, a kalòt. Moun nan ki rete ak grenn ze pa l la, li kapab fè mal. Bon ide papa, bon ide, oh mesye, oh mesye m delivre mesye, wè men, m pral wè si m ap fè sa papa. Mèsi mesye, m pa rete, m pa rete non papa, m pa Respè menn, respè. Gade, babla, babla, ou konnen m gon travay pou fè pou mwen papa. Ou konnen m pa gen chans deyò a menn. Non se pou sa m ap fè. Anvan m al pran Jezi, fò m fè chans lan. Wi m ap fè. Sitou fanm ayisyèn, ou konnen fanm ayisyèn. Non pa gen pwoblèm monchè, non pa gen pwoblèm. Gade, ok ale ale, non pa gen pwoblèm. M ap tann ou papa. Ya. Monchè men, ou vagabon konsa menn, gen 3 fanm men. Ou panse ke misye ka jere 3 fanm? Epi fanm nan m renmen an menn, li menm misye li ka anba grif li menn. Ou panse ke, ah monchè. Li panse konnen se yon bon ide nou bay nèg pa m. Nou pa fout li yon bon ide vre non frè. Mesye. Ou wè fanm sa, ou wè fanm sa, depi li fin fè sa ou di l fè a, l aprè li fè l vre, l ap kwè, y ap kraze, kounye a fanm sa w ap pran li menm. Y ap kraze. Fanm sa deja fanm mwen. Ah monchè, kòman pa fanm ou? Monchè menn, m ap di w menn, konnen ke m pral travay menn, m pap ka ret anpil non. Enben, nou pa gen pwoblèm menn. Ou konnen. Yon sèl bagay, sonje nou gen yon dizon menn. Non, m ap vini pou kapab jere sa. Ou konnen m kapab. Ok. E pa vle ou rele m. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Enben bon. Enben nou pa gen pwoblèm. Respè. Ya. Sali madanm pitit. Ok, ok. Pa gen pwoblèm. Ok. M ap tann ou menn. Chet menn, e pa depi maten m pa wè cheri a, kote l ye konsa mezanmi? Depi maten m kouche la, m pa janm wè l. M pa konnen sa k pase. Cheri! Oh, Plèti cheri. Kouman ye baby a? M anfòm. Ou kouche baby? Ah wi. Depi maten m pa wè w, kote w ye konsa? Ou konnen, m nan lari a. Nan lari a, sa w ap mache chache nan lari a? Ou konnen lè w gason, ou pase toule tan yon sèl kote. Se vre? Wi. Ap brase lari a pou nou wè. Ou kite m kouche pou kò m depi maten. M ap jwe ansanm avè ti nounous sa yo. Cheri, pa fè jalouzi. Ou konnen mari w renmen w, mari w p ap ba w manti. Oh, m konnen gason nou menm pa fin. Se pa sèl ou m genyen. Ou konnen tèt ou. Wi, m konnen. Cheri, ou konnen. Gen de sekrè m pa janm ka di w. Jodi a sa ban m tèt mwen pwoblèm. M ta renmen ba w tout kè m, pou m ta di w tout sa k genyen. Li ta vrèman enposib. E vre? Bon, m pral ba ou l. Ou wè grenn ze sa, cheri? Manman m di m fèt ansanm avè l. Li di m je l kraze, m ap mouri. E vre? Wi. Manman m sere grenn ze sa anndan malèt li byen fon. Jodi a m pase lakay li, m pran l. Men m wè nan moman sa ou plis enpòtan pou mwen ke manman m. E vre? M pote grenn ze sa ba ou pou w sere. Pou m sere, lavi w se nan grenn ze a? Vi m se nan men w, apati de jodi a. Ok. Se pou m ka demontre w lanmou m gen pou ou a e pa piti, li fò anpil. Kenpòt jou li kraze, jere pou mwen. M ap jere l. Se vre? Jan m te ka sipoze jere l, jan m pitit mwen, m ap jere l. Dakò cheri. Cheri m pa rete non, m pral pati. Se vre cheri? Wi. A kilè w ap pote l? M p ap mize. M sèlman pral kote yon moun, m ap tounen pran li. M ap met ze a kouche anba vant mwen, m karese l, menm jan se ou menm ki la. Men dakò cheri. Fè ti bizou pou papi. Epa m pa wè cheri a depi maten sak pase m pa wèl depi maten. Cheri. Bon cheri. Kouman w ye manmi? M anfòm. Ay. Kouman w ye menm? Ah m la. W ap byen fèt? Ou konnen. Ou pa t panse a papi a? Ah anpil, se kounye a m t panse a sa. M panse avè w tou wi. Lè m deyò m prèske pa ka rete tèlman m ap panse avè w. Ok, kòman w pase jounen w? M pa twò nòmal men depi m bò kote w m alèz. M renmen sa. Cheri ou konnen Gen de bagay m pa t janm konn di l. Paske m te toujou kenbe sa an sekrè. Men m santi ke lanmou m gen pou ou a vin sitèlman fò. Jodi a m ta renmen deklare w tout bagay. M pral ba w yon bagay ki se vi m. Yo di m fèt ansanm ansanm avè l. Yo di m jou li kraze m ap mouri. Ki se yon grenn ze, m gen m gen nan pòch mwen. Se vre cheri. Nan malèt mwen m sot pran l la m ba ou. Ou wè grenn ze sa? Ki se vi m, ki se kè m. Jan w renmen m nan, se konsa pou l ye. Kenpòt jou ze grenn ze sa kraze, m ap mouri. Se nan men malèt manman m li te ye. Manman m ka mouri, ou konnen yo ka kraze, bagay ap fouye kay ka kraze. Men ou menm ou ap toujou jere pou mwen. Wi cheri, m ap fè sa. Depi l kraze, ou pa gen mari ankò. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Mèsi wi. Ok cheri. W ap jere sa? M ap jere sa. M pral soti wi. Ay, m chita. Bon maten m ap tann ou m pa wè w. Konnen baby, depi maten m nan lari a, m soti. M pa byen menm. Sa w gen mò tris konsa? M pa alèz. Cheri ou konnen, ou se yon fanm m renmen anpil. Li renmen. Malgre tout bagay, gen de sekrè m pa t janm konn di w. Men jodi a, pou lanmou nou, jodi a m deside m di w tout bagay. Ebyen di m non, m ap tann ou. Cheri ou wè grenn ze sa ke se anndan malèt manman m m al pran l pou m ka ba ou l. Paske lanmou m gen pou ou a si tèlman fò, m wè ze sa. Manman m di m fèt ansanm avè l. Kenpòt jou l kraze m ap mouri. Men m si tèlman renmen w, m al pran l kay manman m. Kenpòt jou l kraze m ap mouri. Men m ap jere l pou ou, depi w di w ap mouri, konnen m renmen w, m pa ta vle w mouri. M ap jere l pou ou. Jan w t ap jere kè m nan konsa pou w jere l. Men cheri, ou konnen, lè w gason ou pa ka chita yon sèl kote. M ap fè yon soti wi. Veye w nan lari a. N ap wè pita. Sa k pase la? Depi m maten m wè l pati m pa janm wè misye. Kot l ale la? Li lakay fanm li? Cheri! Oh cheri. Ou la? Depi m maten w kote ye? Kouman depi m te la pa m granmoun? Ou granmoun? M kontan sa. Kote w t ale avanyè? Pyès kote. Kote w t ale avanyè? Pyès kote! Gade. Ou wè jodi a? Pa kenbe m konsa, pa kenbe m konsa. Ou wè jodi a? Oh. Bon, m kenbe w ap di m pa kenbe w konsa? Sa misye fè m, li ban m kalòt, sa pap pase konsa. Sa l te di m konsa kite vil la m pral moutre misye. Ok, m ap moutre l. Li pap ka janm jwenn yon fanm menm dja. Sa w gen w ap pase lè w pa rele m? Nan ki rele fanm m te ye? M te ka razè depi mwen pa rele fanm. An poutèt ou razè ou pa ka rele fanm? E nan ki fanm m te ye tou? Enhen, e kisa w gen la? Sa k pase w la? Hein? Sa k pase w la? Gade, wè pou m di nou bagay. Ou wè jan m ye la kounya m pa santi m ka, m ka fanm mwen menm menm. Enhen, kisa k gen? Gade, wè, mwen di gon frekan y ap vann, mwen di gon frekan. Kisa k gen ou pa ka manyen fanm non gen lòt? An se sa misye fè l vini leve men sou mwen san m pa gen avè l m ap pale avè l kòm li te ban m kenbe yon grenn ze li di se vi li ye mwen m ap kraze l m ap montre kiyès mwen ye m ap fè l konn se moun okap mwen ye m ap kraze grenn ze a aswè a pou l mouri. Bon mezanmi menm gon mari m pa janm wè mesye sa pa gen tan pou mwen nan kay la mezanmi kòman bagay sa ye la menm Bondye menm gon mari pa gen tan pou mwen menm m fache pou kòm oh cheri e ou pa dim bonjou Ki bagay cheri sa wap vin dim la e ou pa dim bonjou cheri Bonjou ou wè m ka nan bonjou a cheri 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 sak pase dim ki sak pase Ponkò. Ou pat konsa avèm nan kay la non Ki kote ou te ye avan yè? M pat pati non. Ou pat pati a? Non. Ou pat pati? Non. Bon ou menm menm sa ou konn fè pa bon konsa. M pat pati. Kiyès moun ki di w sa? M pat pati. Kouman fè pa bon konsa? Mezanmi chak jou m leve m kouche pou kò m. M pat pati. M pat pati cheri. Kiyès. Kote w te la hein? Hein? Di m la fò m ap pale wi. Bon Grenn ze sa, Ismeth pou jan m renmen w. Vi w se nan grenn ze a ye. Ou di m se nan grenn ze a, se li k vi w. Si ze a kraze, w ap tou mouri. E pou jan m renmen w, m pa ta vle pou ze a ta kraze. Èske se yon moun k ap bay Ismeth koze sou mwen ki fè jodi a la li vin ban m kou m pa pati. Chak jou m leve m pran kabann m kouche. Li menm atout li pati, m pa di anyen, m pa fè jalou anyen paske m konnen mari m renmen m, li p ap twonpe m. Ze sa m pap ka kraze paske m konnen se vi ki ladan e m renmen l, si m kraze ze a, l ap tou mouri. M ap sere ze sa, menm jan se yon pitit k anndan vant mwen.